Mwen salye tout sipè abòne m yo e ou menm tou ki fèk rive sou chanèl sa mwen salye w. Donk jodi a nan bèl videyo sa mwen vin montre w trè fasil kijan ke ou kapab fè yon afich de konsè pwofesyonèl. Donk kòm ou ap gade la ok trè bèl donk e se konsa ke m pral montre w fè l. W ap gade l w ap wè ke li difisil men gad videyo sa jiska la fen epi w ap wè pa gen anyen ki te difisil vrèman. Ok, trè rapid nou tounen aprè poz la. La nou ouvri Photoshop. Kisa w pral fè avan? Ou pral kreye nouvo dokiman. Donk pou fè sa, ou ale nan kreye nouvo. Fè yon klik dwa, padon, ou fè yon klik goch sou kreye nouvo. E answit, ou pral ba l yon tit. N ap rele l afich, afich de konsè, ok. Se konsa nou pral travay. Donk, n ap kreye nouvo dokiman. Rele l afich, answit, inite de mezi la nou kite l an santimèt, e answit, lajè 15, otè 10 santimèt, rezolisyon 300, epi nou fè ok. La, nou kreye dokiman ke nou pral travay ladan l lan. Trè fasil. E answit, nou pral ajoute imaj yo nan espas la. Ok, kòman w fè sa? Ou ale nan fichye, ou fè yon klik goch sou ouvri. Donk, la nou pral chèche imaj la. Nou pral chèche imaj ke nou pral travay yo. Ok, se nan USB a l te ye, pa gen pwoblèm. Epi, ok, n ap chèche l. Ok, m pral chèche imaj ke m pral travay avan. Kote, kote, kote imaj sa te ye, kote l te ye, kote l te ye. Ok, vwala. Ok. E vwala. M fè yon klik goch sou li. Epi m fè ouvri. Donk, men imaj la ki prale nan espas lan la. Ok. M fè klik goch sou ti kadna, m dekadnase l, epi m drage l. E mwen voye l nan zòn de travay la. Donk, men imaj la. Ok. Mwen fè kontwòl T sou klavye a. Answit, m pral agrandi l. Ok, m fè yon kontwòl T, epi m al agrandi l jiskaske m fè l rive yon gwosè nòmal. Ok. Fè l menm lajè avèk dokiman ke nou te kreye a. Donk, menm lajè avèk zòn de travay la ke nou te kreye pou nou fè afich la nòmalman. Ok, nou prale. La, ok, n ap kreye. La, m ba l yon gwosè nòmal la, m kite l a gwosè sa. Ok. Epi m valide l. Donk, la, e apre kisa m pral fè? Epi, m al adwat nan palette de calque. M al ba l yon mòd de koulè. Ok. Nou wè kote m ale? Se trè fasil, pa gen anyen ki difisil. E m ale nan mòd la, m al chache mòd de koulè m ap ba li a nòmalman. Ok. M pran sa. M pran sa. Ok. Fon, kèt, èske. Ok, m fè, m pa pran sa. M fè yon klik goch. M fè yon klik goch sou. Ok. Kòm m te di li a, m ap pran sa. M fè yon klik goch sou li. Donk, men kòman l parèt. Epi, mwen bese opasite a. Ok. Epi nou prale, e m prale dèyè imaj yo ankò. M ale nan fichye, epi m fè ouvri. chache, m pral chache imaj la. Byen fasil. Pa bliye ou menm ki fèk rive sou chanèl sa, pa ale anba adwat nan ti pwen ki make s'abonner. Epi klike aktive klòch notifikasyon an, voye l sou tout. Donk konsa ke ou pap rate okenn lòt videyo m ap lage. Ok, la se imaj la. Epi m ale nan seleksyon epi m fè sijè. Ok, la Photoshop ap seleksyone imaj la pou mwen nòmalman. Donk vwala, men imaj la. Seleksyone la. Photoshop mal seleksyone imaj la, donk m ale nan outi seleksyon rapid. Ok. M klike sou outi seleksyon rapid. La, m ap ba l yon epesè. M ba l gwosè ke m bezwen, epi m ale, m al fini fè rès travay ke Photoshop pa t fè a. Ok. M al seleksyone l pi byen toujou. Ok, answit, lè m fin seleksyone l, m fè kontwòl J sou klavye a. Ok. La, m fè kontwòl J. Ok, si w ap gade byen la, w ap wè imaj la diplike. Sa vle di m kopye l. Epi, m drage l, m voye l nan zòn de travay la. Ok. E answit, m fè kontwòl T sou klavye a, epi m ap bay imaj la yon gwosè nòmal ke m bezwen. Se trè fasil. Se sa k fè ke, si w ap imajine ke w ap wè m pa prese ditou pou m fè afich sa. Donk, pa enkyete w de minit ke l dire a. Donk, pran san w gade videyo sa jiska lafen epi w ap wè ke kijan w ap reyalize yon bèl afich de konsè pwofesyonèl. Donk, ann ale epi m valide imaj la. Pandan ke m valide imaj la, kisa nou pral fè? Fin valide imaj la, e answit, m pral ba l yon degrade. Donk, mwen klike sou kalk, ki se kalk imaj, premye imaj nou te fè a, epi m ale, m al ba l yon degrade. La, men kòman l pran degrade a, kounye a la, li ouvri fon an degrade a, epi pou m al regle degrade m nan. Donk, m klike nan degrade, e answit, klike sou ti kare sa, m al regle koulè a. Ok, chwazi yon lòt koulè. Pran koulè egzakteman, koulè rad ki sou demwazèl la sou imaj la. Ok. Yon wouj grena, donk fè ok. E answit, tire l adwat. Ok. Se byen fasil. Lè ke ou fin tire l adwat, epi ou klike sou dezyèm ti kare a. Donk, chwazi menm koulè a ankò. Se wouj grena. Ok. Epi m klike. La, m pral regle opasite a, li te a 0, m ap mete l a, konbyen m ta mete l a, 46, m p ap mete l a 100 non. Ok, m ap desann li. Ok, m ap desann li. M mete l a 50. Non, ok, 50, 49, 50. E pa gen pwoblèm. M kite l a 49 la, epi mwen fè ok. Answit, stil la, li te lineyè, m mete l an radial. Answit, ang lan ki se 90 degre. Epi, m klike sou envèse. Donk, lè w ap gade byen la, w ap wè stil de degrade a, li envèse. Epi m ap regle ang lan. Ok, trè fasil. La, m ap regle ang lan. Answit, mwen fè ok. Klike, klik goch sou ok. Pou n kontinye, kisa nou ap fè la? M pral sou imaj la, m pral ba l yon degrade. Ok. Donk, koulè koulè a twòp, klike nan degrade, epi m pral regle koulè ke m bezwen an. Klike sou ti kare a, answit m ap regle koulè a, m ap ba l yon koulè ki pi sonb. Ok. Èske m ka kite l a nwa? Ok, m ba l yon koulè ki pi sonb. Gri, nwa. Ok. Si m ka kite l a koulè nwa, donk. M pa fè l defo non la. Donk, li pa fè l defo non la. Si m kite l a sa, kite l a nwa, epi m fè klik goch sou OK. Answit, m pral regle koulè sa tou. Ok, m ap ba l yon ti wouj grena ki pi sonb. Ok. E answit, m envèse koulè a, donk li pa bon, m just kite l konsa. Epi, m ap regle ang lan. Ok, m regle l konsa pito. Answit, fè ok. Donk, si n ap gade byen, e se konsa m kòmanse kreye, alò, background nan, ki se aryè plan. Ok. Answit, m pral ba l yon degrade. Pou m fè sa, m ale nan outil degrade. Mwen asire ke koulè nwa o premye plan. Answit, fè yon klik goch, anfonse, epi m tire l anlè. Waw. Ok, m pa t ba l yon mas de fizyon. Ok, mwen bay imaj la yon mas de fizyon. Answit, m ale ladan l epi m tire l anlè. Kòmsa. Trè fasil. Ok, m pran 2 anba epi m tire l anlè. Trè fasil. Donk, se konsa ke pou bay yon imaj degrade. Ok. Answit, nou pral kontinye. Klike sou outil de deplasman. Answit, ok. Fè klik. Alò, m fè kontwòl T sou klavye a pou m seleksyone imaj mwen an. Answit, m valide. Donk, vwala. Pou n kontinye, e kisa nou pral fè ankò? Sa nou pral fè ankò? Nou prale Alò, nou pral ba l yon mòd. E premye imaj nou te mete a, se ladan mwen klike. Answit, m pral ba l yon mòd. Ok, si n ap gade byen la, n ap wè premye imaj la. Answit, m ba l yon mòd. E answit, nou prale, nou pral kontinye avèk imaj yo, fichye, nou fè ouvri. Answit, nou pral dèyè imaj yo toujou. Nou pral pran yon lòt imaj. Donk, le pli souvan yo rele imaj sa yo imaj teksti. Ok, fè m fè ouvri. La, men imaj teksti m nan. Answit, m fè kontwòl. Alò, m fè yon klik goch anfonse, m voye l nan espas de travay la. Trè fasil. Ok, si w ap gade byen la, w ap wè imaj la nan fon an. Background nan la. Men imaj mwen. M fè kontwòl T sou klavye a. Answit, m al ba l yon gwosè nòmal ke m bezwen nan. Ok. La, men gwosè ke m bezwen nan. Answit, pandan ke m kite l konsa, m ap ba l yon mas de fizyon. Ok, m regle l avan, mòd la. Ba l yon mòd, answit, m desann opasite a. Ok, a konbyen m ta ba li la? 75. M mete l a 75. Ok, e answit, premye imaj la, m ap desann opasite a osi. Ok. panse m ka kite l a 100%. Èske m bezwen desann sa? Donk, m ap kite sa a 100%, ok. Answit, pou n kontinye, si nou ap gade byen la, w ap wè m kòmanse gen yon bèl background, padon. La a, m klike sou kalk imaj la, m kopye l, fè kontwòl J, m kopye l. Donk, pandan ke m kopye l, m agrandi, donk, sa ke m kopye a. Ok, si w ap gade byen la, w ap wè sa m kopye a vin dèyè l. Ok. Ok, m ap fè yon ti agrandi l tou piti. Ok, trè byen. M mete l la konsa. La, sa va. Answit, m ale nan meni fill. Ok. Talè, talè. M valide l. M ale nan meni filtre. Mwen glise sou flou. Ok, mwen glise sou flou, mwen glise sou flou gosyan. Epi m fè yon klik goch sou li. La m pral regle flou, m pral ba l yon ti flou tou piti. A konbyen m ta mete l la? Ok. A konbyen m ta mete l la? 31. Èske sa bon la? Ok. Answit, m al regle mòd de koulè a. Ba l yon nwa. Ok. Ya. M wè ti efè blan sa bèl. Epi m fè yon klik goch. M kite l la. Ban m al chèche lòt toujou. Nwa. M wè blan. M wè blan pi bon. Ok. M kite l la. Non. Blan pi bon e blan m ap pran. Ok. Fè yon klik goch, m kite l la. La, nou kòmanse gen yon bèl afich. Sèlman nou rete pou nou ajoute tèks yo. Ok. La, m pral ba l yon degrade toujou, imaj kopye a. M klike sou ti degrade a. Ok, gen kèk ti dekale ke l fè. Fò m aranje l nòmalman. Ok. Degrade a, vwala. E answit, m ap bezwen pou m kopye imaj la. Ok. Klike sou outil de déplacement. Ok, apre sa, m seleksyone tou de pou m kreye yon gwoup. Kreye yon nouvo gwoup, m fè kontwòl G sou klavye a. Lè w ap gade byen la, w ap wè gwoup kreye, gwoup 1. Answit, mwen kopye gwoup 1, epi m vin avè l. Donk, lè m di m fè yon kopi, m fè kontwòl J sou klavye a. Answit, kontwòl T, epi m vin avè gwoup 1 ki kopye a. Ok? Se jis yon chema ke m pral fè. Yon design, donk, kòman m pral fè l? Mwen prale agrandi dezyèm imaj kopi a, e answit, m pral desann opasite a pou m fè l fon sèl avèk aryè plan. Ok? Jan w wè m ap fè l lan la. Se pa anyen ki difisil. Mwen jis desann opasite a epi m fè l fon sèl avèk aryè plan. Ok, m te kapab al chanje mòd koulè a, men m pa fè l konsa. M jis desann opasite a pou pi senp. Ok. Answit, m kite la. Kite la ak sa, epi m klike sou outil de déplacement. Ok, klik goch sou outil de déplacement. Ok. Gwoup, lè w ap gade a dwat, gwoup kopi toujou seleksyone, epi m fè kontwòl T sou klavye a. E se yon fason pou m aranje l pi byen toujou. Ok. La, m ap avanse l pi byen. Epi m valide l. Sa w wè la? La, ou wè l fè yon sèl avèk background nan. Ok, gwoup 1. M ba l yon mas difizyon. Epi, m pral dèyè outil de degrade a pou m ba l yon degrade. Ok, m pran l anba epi m tire l anlè. Donk se degradé, se trè fasil. Si ke ou pa konprann sa outil de degradé a, pa neglije di sa nan yon kòmantè epi pou m fè yon videyo sou sa pou ou, pou m montre w kijan ke ou itilize outil de degradé nan Photoshop CC. Donk, pou n kontinye, kounye a la, se moman ke pou n tape tèks yo kounye a. Donk, mwen byen fè background nan, ki se aryè plan an, epi imaj la, m byen poze l. Answit, kounye a, se moman pou ajoute tèks nan afich ke w ap fè a. Nou pati. Donk, la, nou pral tape non atis la. Ok. N ap tape non atis la. Ok. La nou pral fè trè rapid avèk tèks yo, paske m pa pral pran tan pou m tape tèks yo, paske ou menm k ap gade videyo sa, li fasil pou tape yon tèks sou yon dokiman. Donk, sou yon afich w ap fè, li fasil pou tape yon tèks sou li. Donk, sa k pi enpòtan an, se kreye background nan epi ajoute imaj la, ba l yon stil de degradé. Se sa yo ki yon enpe difisil, epi chanje mòd imaj yo. Ok, si ke gen pou ba l yon ombre, w ap ba l ombre. Donk, se sa yo ki enpe parèt ki pi difisil. Donk, tape yon tèks sou yon dokiman, donk, se pa tèlman difisil pase sa. Donk, nou prale. La se tèks la m ap tape. Samy, answit, la m al ba l yon polis, m al chanje polis la. Ok. M kite lapolis sa epi m fè klik goch. Dakò. La mwen valide l la, answit, n ap kontinye. La se kote pou al agrandi l, kote pou bay tèks la espas, si ou vle. Donk, mwen valide l. Ok, avèk stil de polis la oubyen stil d'écriture la. Trè bèl. Epi, ou menm ki bezwen stil de polis sa, ou pral telechaje l sou www.dafont.com. Ok, w ap tape l epi sou Google Chrome, epi ou ka al telechaje font yo. Ok. Trè byen, n ap kontinye. Kòm m te di nou deja, m pa pral pèdi tan nan tape tèks. M pral fè sa byen rapid. Ok. M pral fè sa byen rapid pou m tape tèks la nòmalman. Sa ki te pi enpòtan yo, kijan w kreye background nan, donk kijan w ajoute imaj yo. Ok. Sa ki te pi enpòtan, kounye a la nou pral mete enfòmasyon sou afich la. Ok. Trè rapid nou prale. Donk, pa bliye ou menm k ap fèk swiv chanèl sa. Antanke w ap gad videyo a, fè yon ti poz tou piti, answit ale anba adwat, klike sou s'abonner oubyen subscribe si telefòn ou an anglè. W ap just klike sou li epi aktive ti klòch la, ti klòch notifikasyon an. W ap voye l sou tout si telefòn ou an anglè, l ap make all, epi w klike sou li. Donk la, depi w aktive klòch de notifikasyon an, chak videyo ke m lage, ou pa ka pa jwenn li. YouTube ap sijere w videyo sa nòmalman. Ok, ann kontinye tape. Ok, en concert. Samy en concert. M ap chanje polis la. E kisa m ta ba li la? Ok, èske m ka pran polis sa? Ok. Sa mi an konsa, donk, pa ti E a. Fè l pi piti. Ok. Trè byen, n ap kontinye. La, ok, nou mete Samy an konsè. Donk, nou pral kontinye tape rès enfòmasyon yo. Avan tou, m pral fè yon ti chema la. Donk, se trè enpòtan. Talè, m ap ranje tèks la nòmal. Ok. Konsè la, m mete l anba, Samy. E answit, e m pral tape. Non, avan sa, m ap fè yon ti chema pou nou wè. Donk, m pral itilize repè yo. Ok. Ou ka fè kontwòl H, w ap rekipere yo. E answit, w ap retire yo, fè kontwòl H ankò. Donk, ou pral wè sa ke m pral fè a. Apre m fin ranje tèks la. Ok. M te gen repè yo deja. Donk, m fè kontwòl H sou klavye a. Ok. Vwala, m fè kontwòl H sou klavye a, m rekipere l ankò. Ok. La, m avanse l. Ok, tou piti. E answit, m fin avanse l. Mwen kreye yon nouvo kalk, epi m ale agoch nan outi plim, m fè yon klik goch, e answit, m al trase l la. M fè yon klik la, m ap agrandi l pou wè pi byen, m fè yon klik, e answit, m fè yon klik la. Ok, epi m desann, fè yon klik. Se kòmsi se yon triyang n ap fè. Epi, m fè yon klik la. Baw. Vwala. Answit, m ale avè l, m fè yon klik dwa sou li. Ok. M fè yon klik dwa. Answit, m fè définir une sélection. M fè klik goch sou définir une sélection epi klik goch sou OK. La, n ap wè seleksyon an fèt. M ale agoch, asire ke koulè blan o premye plan. Answit, m ale nan 3 ti pwen an, m ale dèyè outi pot penti. Ok, m klike sou outi de pot penti epi m fè yon klik goch sou li, vwala. Si w ap gade byen la, w ap wè l pran koulè a nòmalman. Epi m fè kontwòl D sou klavye a. La, men chema ke m te bezwen fè a, yon triyang sou fòm de triyang, m te di sa deja. E answit, sou fòm de triyang. Apre sa, m ka retire repè yo nòmalman, m fè kontwòl H ankò. Se byen senp. Ok, m retire yo. La, men chema m te bezwen fè a. Se trè fasil. Ok. Chema ke m te bezwen fè a. E answit, m ale nan Samy, nan kalk tèks la, ki se Samy, answit konsè, an konsè, m avanse l, m ap mete l byen. Ok. Trè byen. E answit, ok, sa e chema la ke m te bezwen reyalize a. Ok, m ap ranje. M ap ranje tèks yo nòmalman. Ok, epi mwen seleksyone chema a pou m ba l yon ti. Ok, ranje l byen pou m ba l fòm ke m bezwen lan, epi m valide. Donk, m ap bezwen yon lòt ankò, kisa m ap fè? M pa pral nan refè l, m ap just kopye l. Kòman m ap kopye l? Donk, m ap just fè Ctrl J sou klavye a. Ok? Se trè fasil. Donk, m pa bezwen al pran tan pou m kreye yon lòt ankò. Ok. M just fè Ctrl J sou klavye a epi l ap kopye nòmalman. Talè ke m pral fè l pou nou wè. Ok, m seleksyone kalk la. Men li. Ok. E answit, ban m ranje sa m ye an trè byen. Fon ti monte l. Ok. An konsè la tou, m ap fon ti monte l tou piti. Fon ti monte l tou piti, ok. Answit, nou pral travay. Seleksyone kalk la, epi kisa m fè? Se di m fon Ctrl J epi m kopye l. Donk, men li, li vin fè 2. Answit, mwen seleksyone l epi m fè klik dwa, m ale nan simetri orizontal. Donk, li vire nòmalman. Answit, epi mwen desann gwosè a, ok. Mwen diminye ladan. E answit, mwen fon ti avanse l tou piti sou premye a. Donk, m di sa, se yon chema ke m chwazi fè. Ok, m ap ba l yon rotasyon. Konsa, trè bèl. Epi m valide l. Donk, men kòman li parèt. Epi m ap chanje koulè. M ap bay sa yon ti rotasyon tou piti. Ok. Vwala, epi m valide l. Answit, m pral bay sa yon koulè. Donk, m pral bay yon koulè, epi m fè doub klik sou aryè kalk la. La, l ouvri yon stil de kalk. Answit, m fè enkristasyon de koulè. Epi m al chanje koulè a, nòmalman. Ok. M ba l koulè fa ki sou bouch demwazèl la. E answit, trè fasil, donk m ba l koulè sa de preferans. Koulè, non, non, sa. M ap kite l a koulè fa a, donk, e mwen fè ok. Donk, men li, epi, si m ka ba l yon saten, m ap ba l saten, m ap ba l yon bizotaj. Ok, klike sou bizotaj. Answit, doub klik sou li, epi m al chèche yon bizotaj pou m ba li. M pran sa, sa pa bon, m pran sa de preferans. Sa bon, m ap pran sa, epi m ale. Donk, m ap chwazi youn selon ou menm. Mwen chwazi sa, epi m kite l lineyè, epi answit, m fè ok. Donk, trè rapid nou prale ak videyo sa, paske nou gentan nan 33 minit. Nou pral ajoute tèks yo trè rapid. Donk, e m ap fè yon ti pe pli rapid, yon fason ke pou videyo sa pa tèlman long. Kòm mwen di w deja, nou gentan sou 33 minit. Ok, nou pral tape tèks yo. Dakò? Ok, mwen fin tape tèks lan la, epi mwen valide l. M klike sou outil deplasman, epi m deplase l, m mete tèks lan nan chema nòmalman. Donk, etan done ke konsè lan ap fèt a Kafou, ok. La, m pral chanje stil polis la. Ok. Donk, se trè fasil. Pa bliye ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne epi like videyo sa. Pataje l pou fè yon lòt moun plezi. Ok. Konsa l ap viv videyo a. Donk, epi l ap wè kijan ke l kapab fè yon afich de konsè trè fasil. E, alò, de fason pwofesyonèl. Ok. La mwen bay kafou yon ti rotasyon, yon fason ke pou l ka vini nan menm pozisyon avèk triyang la. Donk, e vwala. Mete a kafou. Ok. Ok, nou pral kontinye tape tèks yo. Ok, la, nou tape tèks sa, dimanch. Nou chanje koulè a an blan. Ok, m pa pale tèlman, paske se tèks n ap mete sou afich la. Se pa yon bagay ki, padon, e pa yon bagay ki difisil. Donk, n ap kontinye. La, nou pral ba l yon oryantasyon. Epi, sa se dimanch la, n ap agrandi l. Bon, n ap fè yon ti diminye l tou piti, pa gen pwoblèm. Answit, nou deplase l. Fè kontwòl T sou li pou m seleksyone l. Men avan, m pral pran yon, m pral fè yon ti, m pral pran yon rektang. Answit, m mete kontou lan. M chwazi koulè sa pou m pran kontou lan. Answit, fon an, n ap klike sou ti kare a ba wouj la, paske nou p ap bezwen fon. Se jis kontou lan sèlman n ap bezwen. Ok? Donk, epi, n ap monte bar la, n ap, pa gen pwoblèm, epi, men rektang lan. Ok? N ap fè yon ti monte l toujou paske l twò piti. Ok. Kontou lan, donk n ap fè yon ti monte l, men rektang lan. Ok. Sa se rektang ke m fè a. Sa m pral fè. E pou se yon fason pou m kontinye tape tèks yo. Se pa anyen difisil ke m fè. E m pran yon rektang. Sa m pral met nan rektang sa? Etan done ke mwen tape dimanch lan deja, si pwogram nan, pa egzanp, mwen m ap mete dimanch, dimanch 27, ya, dimanch ap 27 mas. Ok. M pral mete, tape 27 la anndan rektang lan, se pa anyen serye ke m fè vrèman. Donk, ou pral wè. M pral pran outi tèks la toujou. Avan sa tou, ban m byen ranje l. Ok. Ok, m ap byen ranje dimanch la. Fè yon klik dwa sou li, m ale nan rotasyon orè 90 degre. Ok. Epi la l chanje nòmalman. Answit, m ap bese l tou piti. Yon fason pou l prèske menm gwosè avèk rektang lan. Alò, menm wotè avèk rektang lan. Men, se pa fòseman m ap ba l menm wotè avè l non. Ok. M ka jis kite l konsa. Ok, m ap avanse l tou piti. Ok. Twò piti. Ok. Answit, sa e tèks yo m pral kontinye pou m tape la. M ap fè trè rapid. la, se 27 la ke mwen mete. 27 mars. Ok. Ok. Men kòman afich la vin parèt, nou fin met plizyè enfòmasyon, donk, de afich la. Kounye a nou pral itilize yon bwòch, ok. Pou fè sa, nou pral kreye yon nouvo kalk. M ale adwat nan palèt de kalk, anba nan ti sin plis la, epi m kreye yon nouvo kalk. Ok, la, w ap wè nouvo kalk la, epi m ale agoch, m klike sou outil pinceau, epi m al chèche yon bwòch. Ok, e la, m klike sou sa, epi men bwòch m chwazi a, epi fè yon klik goch anfonse, e answit m ap pase lejèman. Ok, donk sa se bwòch la. Ok, ou menm ki poko itilize bwòch nan yon flyers oubyen nan yon afich ke w ap fè. Donk, m pral fè de afich avèk bwòch. Ok, lè w fin gade videyo a, epi m panse ke w ap wè kòman pou itilize bwòch. Ok, donk pa gen pwoblèm, m fin mete bwòch la, epi m al ba l yon mòd koulè. Ok, si m ka kite l nòmal, m ap kite l sou fondu. Ok, m fè yon klik goch sou fondu. Ok, kounye a nou pral kontinye. Kontinye tape tèks yo. N ale nan outil tèks, epi trè rapid nou prale. Ok, nou al tape Zizou Tech TV. Présente Samy en concert. Ok. Ok, n ap kontinye tape tèks toujou. N ap mete lye kote ke konsè lan ap òganize a. Donk, se a Carrefour. Ah non, e nan sant spòtif de Carrefour. N al chanje polis la. Nou p ap kite l polis la konsa, n ap chanje yon lòt stil de polis. Ok. Dakò. Donk, e nou kite l konsa. Answit, n ap ranje tèks yo nòmalman. La, nou sanse prèske fini avèk afich la. Nou pral kontinye mete enfo yo, nimewo telefòn. Donk, ok, n ap kontinye. Sa se nimewo telefòn. Answit, n ap chanje koulè a. N ap mete l wouj. Answit, nou valide l. Ok. M tape. Ok. Donk, abòne a chanèl la si w bezwen plis ankouraje nou mezanmi, abòne a chanèl la. Si w bezwen pi bèl afich toujou, donk pa neglije abòne. Donk, La, kisa nou pral fè? Nou pral floute imaj ke nou te mete, nou pa t gentan fè l. Pa egzanp, n ale nan filtre, n ale nan flou, answit n ale nan flou gosyan. Ok? Nou pral ba l yon flou. Ok. A konbyen nou ta mete l la? Pa gen pwoblèm. E m ba l 7, 7.6. Kite l la epi m fè ok. La m floute imaj la. Donk w ap gade se yon lòt figi. Donk, dezyèm imaj la menm, n ap fè menm bagay la. Nou pral ba l, n ale nan filtre, flou, epi nou glise nan flou gosyan. Nou fè klik goch. E answit, nou mete l a 7.6, epi nou fè ok. Dakò. La, w ap wè se yon lòt vizaj. Ok. Vwala. Afich mwen sanse fini kounya la. Answit, nou pral ajoute yon ti koulè. Ok. Pa egzanp, nou pral ajoute yon ti koulè. Pou fè sa, nou prale anba nan kalk 0, klik dwa, epi fusionner les calques, les calques visibles. Ok. Epi nou fè yon klik goch. Donk, n ale nan filtre, nou pral fè kamera, filtre kamera. Klik goch sou filtre kamera. Donk, men filtre kamera parèt, epi nou pral regle tanperati la. Nou pral fè yon ti glise l vè la dwat. Ok? Tou piti. Ok, nou glise l, nou fè yon klik anfonse, nou glise l ba w. La w ap gade koulè a, epi nou fè ok. La, men afich la parèt trè bèl. M ap di mèsi avèk ou menm ki t ap swiv videyo sa de A a Z. Pa bliye like, pataje videyo a, fè yon lòt moun plezi. Ou menm tou ki nouvo sou chanèl la, ou fin gade videyo sa, pa bliye tou abòne pou pa pèdi okenn lòt videyo k ap vini.